Ap vin di yo valè nèg tchòk m te konn ap anmède, m te konn. Bon yo anmède fè langyèt mwen pou m pa anmède yo tou. Oh oh! Bon tonnè boule m jodi an lè yon nèg tchòk rele m ap manje lajan. Guys, se pwen nou gen kap domine aktyalite. Pandan moun entènèt la ap fè Djoulie fache sou tout platfòm yo, ebyen Djoulie deside fè yon live TikTok poul mete nan lavi moun yo. Ebyen tout moun kap di Djoulie ap kouche ansanm avèk chofè tchòk yo, li di wi se dwal li sipoze kouche ansanm avèk yo e yap pran imaj li pou yo fè sa yo pata sipoze fè sou imaj li e li sipoze pale de sa. Ebyen guys se tout ide sa yo ke Djoulie pote bay tout moun kap swiv li yo e moun ki pap swiv li yo tou. Ok nap tounen sou videyo a pou ka enjoy ou e sonje abòne ansanm avèk chèn nan, pataje videyo a epi kite kòmantè ki fè w plezi apwopo videyo a. Ann ale guys. Ap vin di yo valè nèg tchòk m te konn ap anmède, m te konn. Bon yo anmède fè langyèt mwen pou m pa anmède yo tou. Oh oh! Bon tonnè boule m jodi an lè yon nèg tchòk rele m ap manje lajan l. Depi l gen kòb. Trump te mèt voye m ale demen si demen m vini m vini nèt. M konn peyi a m konn peyi a nèt, m konn Florida m konn Florida nèt, m konn New York m konn Boston m konnen nèt. M gon lisans m ka di m te pase America. Trump te mèt voye m ale wi m te vin America m fè foto America. Sa k genyen? Ki kesyon bebe? Ap vin di valè m janm di nou m pa manje lajan nèg tchòk? Bon y ap konyen m pou m pa manje lajan yo. Gad on kaka mezanmi. Tout lasent jounen nèg tchòk ap bat la. Sou foto m, sou videyo m, pou m pa manje lajan yo. E pitit yo a manman yo m ye. M di travay la on travay ki di l ye. On nèg tchòk ap gen lajan pou l viv, pou l manje, pou fanmi l, pou l teke bil li. Men l ap difisil pou l milyonè. Paske on milyonè ap chita sou biwo l pou l fè travay li, pou l bay moun travay nan tchòk lan pou yo. Èske on nèg tchòk pa renmen vi l pou l ap kondi gwo tchòk long sa yo? On ti kadè yo chavira. Travay di sa. M pap gen mari m pou m kite l al fè tchòk cheri. Si m jwenn ou ladan l, ok, ou renmen l, m pa gen pwoblèm ansanm avè l paske yo di w lè w renmen yon moun, ou sipoze asepte l avèk sa l vle a. You know? But m pap gen nèg mwen pou m kite l ap fè l tout lasent jounen. Oh, bon lè nèg la bezwen rive la pou l pa fè aksidan, pou l pa dòmi m nan yon telefòn avè l, m ap ba l plezi. Men gwòsè zo yo anvan yo ta voye bwa yo pa janm parèt, bwa yo kenbe nan men yo. Nèg tchòk sa yo, men gwòsè zo yo tèlman yo bat mwen nan tout raje, nan tout wout la. Bwa yo pa janm pa kenbe nan men yo, yo pa janm met boksè sou yon bout chòt, zo a pandje. Depi w annik di yo alo, yo tande ti vwa dous, yo tou met chat la, bagay la deyò, yo kenbe l nan men yo. Kounye a la menm pou m pa t manje lajan yo. Jou yon moun di m konsa m ap anmède nèg tchòk ankò m ap di poukisa nèg tchòk anmède bouda m mwen menm. Ou anmède m m ap anmède w.